Konesans se richès. Paske l ap ba w kò kraze, doulè nan jwenti w, pye anfle, ak yon gratèl enfènal. Jodi a nou pral pale de tretman Zika. Nan videyo sa, nou pral pale de swen jeneral ke ou dwe pran pou Zika, kijan w ka redwi doulè nan jwenti ou, kijan w ka redwi pye anfle an, epi kijan w ka kontwole gratèl la avèk kisa pou w evite pandan ou genyen lafyèv Zika a. Dabò, n ap pale de swen jeneral. Pa genyen okenn medikaman espesifik pou lafyèv Zika. Sentòm yo ap disparèt poukont yo. Men, lè ou malad, pou w kapab geri pi rapid, ou bezwen repoze w. Donk, pran tan w, ret lakay, kouche, repoze w, bay kò w tan pou li konbat enfeksyon an. Ou bezwen bwè anpil likid pou w pa dezidrate. Donk, bwè anpil dlo. Pou doulè jwenti lan, ou kapab pran parasetamòl. Parasetamòl, se li menm ki asetaminofèn nan e se li menm ke yo rele Tylenol lan tou. Piga w pran ni aspirin, ni ibipwofèn, ni napwoksèn paske si w pa al kay doktè pou yo fè tès Zika a pou ou a tan, pa gen okenn mwayen pou w konnen si se denge oubyen Zika ke w fè. E medikaman sa yo ka fè w senyen si se denge ke w genyen. Donk, evite yo. Gen yon sèl ki rele sèl andrid Epsom. An anglè, yo rele l Epsom salt. Ou kapab pran sèl sa a, mete li nan yon bòl dlo tyèd, epi w ka tranpe men w si se dwèt ou yo k ap fè w mal, tranpe pye w si se la doulè an ye. Si se nan tout kò w doulè an ye, ou gen dwa mete Epsom salt lan nan dlo tyèd nan bennwa ou, epi w kouche nan dlo an. Magnezyòm bon tou pou jwenti, donk ou ka achte magnezyòm, ou pran youn chak jou. Egzèsis, tankou mache, fè mouvman, ap rechofe jwenti yo, e lè sa a, doulè an ap redwi. Konsa tou ou kapab pran yon sèvyèt, tranpe li nan dlo tyèd, mete l sou jwenti lan, epi l ap redwi doulè an tou. Si pye w anfle, doktè kapab ba w yon pil ki pou fè kò w jete dlo an. Ou kapab mete tou ba de konpresyon k ap ede sikilasyon w fèt. Lè w chita, mete pye w anlè sou yon chèz, si w nan travay ou, mete yon chèz bò kote w, leve pye an pou pye an kapab dezanfle. Evite manje sèl, paske sèl lan ap fè kò w retni plis dlo toujou, l ap fè l vin pi anfle. Fè mouvman tankou egzèsis ap fè sikilasyon an mache pi byen toujou epi ap dezanfle pi rapid. Ou ka fè yon moun ba w yon ti masaj nan pye w, fè masaj lan soti nan zòtèy lan pouse po an ale sou janm ou pou kapab ede san remonte al nan kè w pou redwi enflamasyon. Epi pwoteje pye w tou, paske lè pye an anfle, si w al frape li, si pye ou sèch, w ap gen plis chans pou w kapab blese epi fè enfeksyon tou. Donk, mache ak soulye, pran prekosyon. Pou gratèl lan, ou bezwen evite grate po w. Plis ou grate po w, plis l ap grate w. Pa kite po w sèch, mete krèm sou po w, sitou krèm ki genyen avwàn oubyen lalwa ladan. Ou kapab tou fè yon remèd avèk avwàn nan, an anglè yo rele avwàn oatmeal. Ou kapab pran yon vè avwàn ki kri, ou mete li nan yon bòl nan yon ti dlo, tann avwàn nan absòbe dlo an pou l fè l tankou yon pat, epi mete li sou kote k ap grate w la. Si kò w kòmanse grate w ankò, re-aplike melanj avwàn nan. Lalwa tou li bon pou gratèl. Donk ou kapab pran likid lalwa a, ou mete li dirèkteman sou po w. Fèy mant bon pou gratèl tou. Ou kapab pran fèy mant lan, ou kraze li, epi ou aplike l sou po w. Se menm bagay avèk fèy bazilik. Pran fèy lan, kraze li, epi aplike l sou po w. Kisa pou w evite detan w genyen lafyèv Zika? Jan nou te di w lan, pa pran ni aspirin, ni ibuprofèn, ni naproxen, sof si w al ka doktè, yo fè tès pou ou ki pwouve ke w gen Zika, lè sa w kapab pran yo. Si w gen lòt medikaman ke w ap pran ki ka fè w senyen, oubyen si w oblije pran medikaman sa yo, pale avèk doktè w sou sa. Epi, kòm toujou, evite moustik, sitou pandan premye semèn ke w gen Zika a. Paske si w gen lafyèv Zika epi yon moustik al mòde w, l ap pran lafyèv lan, l ap pase l ba yon lòt moun. Atansyon, prekosyon pa kapon. Si w renmen videyo nou yo, abone w!